prèske pa antre ladan l. Paske fò yon legliz la ap antre peye kat, li pa legliz ankò. Nèg kanpe nan baryè, kanpe nan pòt, epi si w pa gen kat ou pa ka antre, li vin pa legliz ankò. Li vin yon antrepriz. Fè legliz la transfòme an klinik, e pou moun ap vin achte linèt anndan yon legliz. Se yon krim. E se pou tout moun konnen se krim sa ye. Paske legliz se la maison des saints. Se pou tout moun konnen legliz se la maison de Dieu. Se pou tout moun konnen Bondye ba nou legliz pou nou respire, men li pa ka ba nou legliz pou n ap vann bagay anndan legliz. E nou te konnen lè Jezi te sou latè, li te rale fwèt li pou l te fwete nèg k ap vann bagay anndan legliz. E se kòd bèt li te pran. Kòd bèt, kòd yo konn bat bèt. Epi l antre nan tanp la, l ranvèse tab li chavire. Li di, la maison de mon père sera appelée une maison de prière. Mais vous, vous en faites une caverne de voleurs. Se pou tout nèg k ap vann bagay anndan legliz epi yo konnen yo fè legliz yon kavèn de volè. Sa fè yo pa vle tande levanjil la, men yo oblije tande l. Si yo pa tande l, si yo pa vle tande l sou de pye yo, y a tande l sou kabann lopital. Si yo pa vle tande levanjil la sou de pye yo, y a tande l sou chèz a woulèt. E tout nèg ki kanpe an kwa kont levanjil la, levanjil la se yon dlo k ap desann, e lè yon dlo ap desann, se li k fè wout li. E gen anpil nèg ki trafike legliz la. Gen anpil nèg ki pran legliz la kòm byen pa yo. Yo fè sa yo vle, e yo pa gon nèg pou di anyen. Yo fè sa yo vle, rache kou fè nenpòt tentennad nan figi yon pèp. Mete lèzòm kòm dyak, men yo pa vo anyen, dè dyak san presyon. De dyak ki pa ka, ki pa ka, ki pa ka leve menm yon pàn kawoutchou. Gen nèg se yon fyète pou li lefètke l dyak. Poutèt li wè l ka chita sou chè se yon fyète. Li p ap di anyen. Li konsanti l nan konplisite sou do yon pèp. Alò ke Bondye, li mete dèzòm valab pou defann lakoz di pèp. E jodi a tout moun wè òfelen an pa gen vwa, vèv la pa gen vwa, malere a pa gen vwa, mizerab la pa gen vwa. E depi yon nèg ka bay yon bagay legliz, depi l ka bay yon bagay, se li ki gen vwa menm si l se yon pechadò. Se li ki pou pran lapawòl e lè l kanpe l pale, li mèt pran dezèdtan l ap pale moun p ap fatige avè l. Paske li nan konstriksyon li ka bay yon 10 sak siman, li ka bay yon 20 sak siman, li ka bay yon 3 kamyon wòch. Malere a ou prèske pa, li pa tande vwa l, vwa l pal, vwa l fèb. E poutan Leseyè te tande vèv la. Malgre vèv la pa t mete yon gwo lajan nan twon an, men Jezi te tande vèj la, Jezi te wè vèv la. E jodi a m pa konnen delij la sa l ap pote pou nou. E nou di annafè pa dòmi. E nou di sa k pa byen ranje kò. Paske jijman an leve, mèt la rale epe a. Tout nèg k ap trafike, tout nèg k ap fè lajan, lajan mal. Tout nèg ki pran legliz kòm jaden yo, kòm kolonbye yo. Tout nèg ki pran legliz kòm famasi, kòm boulanje yo. Nou di yo sa k pa byen ranje kò w. Gen gwo maladi sou wout la. Leseyè deklannche plizyè polisye pou vin regle afè l. Nèg k ap fè trafik, nèg k ap fè komisyon, nèg k ap monte desann, nèg k ap vwayaje, nèg ki pa gen tan pou l pran swen pèp la, tout jounen ap vwayaje. Pa bliye, les bergers oblije rete à la porte de la bergerie pour la surveillance des brebis. Gen nèg ou pa ka wè l, se kòmsi se yon li gon pwen disparèt. Yon ti moman ou wè l, lè pou w pa wè l ankò. Li te gentan New York, li te gentan Chicago. Kilè n ap chita pou n pran swen? Kilè n ap chita pou n anpeche lou vin depatcha brebi yo? Nou vle bèl ti levanjil preche. Levanjil Bondye pral beni w. Bondye pral delivre w. Bagay yo pa ka ret konsa. Ou se tèt ou pap janm ke. Se sa nou vle. Men nou pa ka vle preche sa nou vle preche. Fò levanjil la preche. E nan Matye 24 vèsè 13 li di ke cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations, alors viendra la fin. Il a fallu que cette bonne nouvelle soit prêchée. Ke w dakò, ke w pa dakò, ke w fè konbinezon, ke w fè rakèt, ke legliz la ou voye se nèg ou vle preche pou vin preche, que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. Ke nou met ansanm, nou fè chè a, tankou biwo nou, tankou afè pa nou, youn al preche ka lòt, menm man parèy man, kabrit tomazo, menm plim, menm plimay, ke nou pran refòm nan, nou devlope l nan sans pa nou, youn al preche ka lòt, menm man parèy man, se menm dyab ki enstwi nou, nou gen menm fòm de konesans, enben que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. ke gen kèk kote nan Bib la nou pa janm ouvè l menm, se kote pa nou nou ouvri, kote bon pou nou, kote ki sanble avè nou, kote seminè nou te enstwi nou, se ladann nou preche, enben nou mèt preche ladann, men pa bliye ke cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier pour servir de témoignage à toutes les nations. Ke pandan pawòl la ap preche a nou fache, nou estomake, nou rele, nou di, fèmen pawòl sa, nou pa vle tande l, nou pa vle tande l, n ap tande l, n ap tande l sou kabann lopital, n ap tande l sou chèz a woulèt, n ap tande l lè kriz la pran nou, n ap tande l lè nou bèbè, n ap tande l lè nou pèdi konesans, n ap tande l lè nou ap pale an siy, n ap tande l lè n ap rale tèt vin bò bouch nou pou nou pale, paske nou pa ka pale fò, nou pèdi vwa nou, e jijman Bondye tonbe sou nou. Que cette bonne nouvelle du royaume sera prêchée dans le monde entier. E nou di sa k pa byen ranje kò w, nèg trafik yo, nèg konbinezon, nèg rakèt yo, nèg k ap fè sa yo vle yo, nèg tout jounen non yo nan radyo, men yo gen manda dèyè. E pa bliye o pwen de vi jiridik, nou tout konnen, nou fè dwa, nou etidye, gen 3 tip de manda. Gen de manda k dèyè w, se yon siyal yo voye ba ou. Di y ap tann ou nan tribinal la a 10è. Ou ka vin pou kont ou san pèsonn pa kondwi w. Sa se yon imaj de manda, sa se yon tip de manda, sa se yon reyon de manda. Amèn. Men gen yon dezyèm manda, frè mwen, yo voye yon moun vin chèche w. Sa li pa twò brital non, li ka tann ou fè yon ti benyen. Li ka tann ou lase soulye w. Li ka tann ou mete yon soulye, li ka tann ou mete yon sentiwon, li ka tann ou fè yon ti gade nan glas. Ou ka wè an kèlke sòt, èske kòl la santre nan de revè kole chemiz la. Paske fò se nan mitan, li pa oblije pati goch. Sa a, y ap pran pasyans avè l. Sa se yon dezyèm etap de manda. Gon twazyèm etap de manda, yo mèt jwenn yon bout pantalon nan kabann. Okontrè, menm gon katriyèm manda, menm depi nan wout la, yo kòmanse ap bat. E Leseyè enstwi nou nan kat imaj de manda. Gon bann nèg ou wè k ap dirije legliz la, lèt revokasyon fèt deja. Paske yo pa itil Bondye anyen, se fanmi yo itil. Lajenès ap benyen nan labou. Lajenès pa gen anyen a revwa. Gade obstak ki la, e obstak bakaloreya. Men lè bakaloreya vin yon bagay politik, men legliz ta ka reponn. Nan jèn yo, nou ta ka soulaje. Gen jèn k al 6 fwa, gen k al 8 fwa, gen tèlman y ale yo dekouraje. Men legliz ta ka bay yon repons. Legliz ta kapab mete des moyens, des facultés pou jèn nan pa t menm wè bakaloreya menm. Depi l pa t bon, l gen kote l ka ale. Paske legliz la. Men non, se lòt bagay n ap regle. Bagay fanmi nou. Bagay pitit nou. Gen menm nan dirijan, tout pitit yo laba. Epi yo kanpe devan legliz la, kanpe devan pèp la tankou yon balèn. Pitit yo pa la, madanm yo pa la, men se sèl yo menm ki la. Epi tout jounen ap gaspiye yon lajan legliz nan biyè davyon. Bondye kanpe. E Bondye mande pou nèg sa yo ale. E li mande yon depa volontè. Li t ap pi bon pou n ale san bwi, san kont. Si n kite se chache yo vin chache nou. Sa ap di. Nou gen richès, nou gen kapasite, trezorye a se zanmi nou. Lè nou prale tou pase lakay li. Fè l vide kòb yo t ap achte dèlko a, fè yo vide l ba nou. Kòb konstriksyon, fè yo ba nou. Pou n ale, paske kote nou prale, n ap bezwen anpil kòb pou n depanse. E nèg ki gen gou lajan, nèg ki konn lajan, p ap vle viv nan kras. Yo mèt vide tout sachè lajan ba nou, tout kès, kès gwoup, kès koral, fè vide tout ba nou. Paske kote nou prale, n ap bezwen anpil lajan. E nou pral malad tou, n ap bezwen anpil kòb pou n achte medikaman. Epi nou mèt ale, nou mèt ale. Ba legliz yon chans antanke enstitisyon pou nou sispann fè legliz yon antrepriz, men pou nou fè legliz yon enstitisyon. Yon enstitisyon, lè malerèz la fin travay anndan legliz la, lè l pral kouche yon kote pou gen moun vin fè yon ti soup pou li. Pou l gen moun ki vin benyen l, pou vin gen moun ki vin chanje rad sou li, pou l vin gen moun ki vin chanje yon de ti yon vye dra kote l kouche a. Paske legliz c'est une institution. Men jodi a les gens ont fait de l'église une entreprise. Afè byen pa yo. Yo pa konn malere a, sèlman yo la pou yo chante antèman malere a si yo la. Bondye pa ta ka dakò bagay sa mesye. Nou fache, nou estomake, nou fè tout bagay, nou di tout sa nou vle antre nou. Nou di poukisa yo ba nèg sa preche, poukisa l ap pede di bagay konsa. Fò l di l. Si nou pa vle tande l, n ap tande l. Paske gen bagay nou pa vle tande, n ap tande l. Menm si nou met konprès sou tèt nou. Se pou nou tande l. Paske nou rive moman Bondye fatige avè nou. Paske jodi a, nou fè legliz yon antrepriz, afè pa nou. Gen nèg ki menm gen papye legliz la, se sou non l li fè. Li pa ka bay okenn eksplikasyon di sa. Legliz son byen, on byen, kòman m ta di sa, on byen kominotè. Men kòman fè se de ti grenn nèg ki met non yo, se yo ki gen tout dwa, yo gen tout otorite, tout pouvwa. Ebyen, maten an, nou onte e konfi devan la fourmi. La fourmi ki gen espri dekip, ansanm yo travay. Si son manje ki vini, se pou nou tout manje. Son kalòt ki vini tou pou chak nèg pare machwè yo. Jezi, nan karyè ministeryèl li, dans le conseil apostolique, le conseil apostolique te melanje. Li pran nèg sou biwo, li pran nèg bò lanmè santi di, santi pwason, li pran nèg a blouz medsen, epi l fòme le conseil apostolique. Pa gen yonn ka oze di, a mwen menm se nan klinik m soti wi. M pa kanmarad ou paske se medsen m ye. Tout jounen m gen blouz. Non. Gon respè de dwa. Whatever, kote Bondye pran nou an, nous formons le conseil apostolique. Nou tout gen menm dwa, menm Seyè, menm Bondye. Bondye son aks. E aks sa, se otou de aks sa pou tout elis yo. Annou fè levanjil la. Nan levanjil selon Sen Matye, chapit 26, apati de vèsè 26, 27, 28, la kontinye. Ou jwenn Jezi nan mitan disip yo kòm yon aks. Epi l ap gade mesye k ap manje. Nèg y ap manje ansanm, sa k ap met nan bouch lòt, sa k ap manje. Epi le tèks nou di, pandan ke l manjè, le Seyè pri un morceau de pain. Il dit, messieurs, ceci est mon corps qui va être rompu pour vous sur le bois infâme de la croix. Mangez. Sa se dezyèm faz kominyon an. Parce que dans la communion, il y a deux types de communion. Il y a la communion horizontale et la communion verticale. Lè nèg yo t ap manje ansanm nan, se la communion horizontale. Y ap manje ansanm, manje, met nan bouch lòt, souse tèt pwason, sesi sela. Men le Seyè vin enstitye la communion verticale. Il prit un morceau de pain. Il dit, mangez, ceci est mon corps. Il chire l, li ba yo chak ti kal, met nan bouch yo, dans la communion verticale. Et après, il prit une coupe. Epi li di, buvez-en tous. Tout moun bwè ladan. E jodi a ki detestab, anpil nèg pa vle l. Yo di w nou tout pa gen menm nivo dijyèn, nou pa ka bwè rès moun. Epi yo vin avèk yon bann ti vè kabare pou ba chak moun pa yo, ki mete jodi a, ki ebranle kominyon nou an, paske chak moun gen ti vè pa yo. E nan chak moun ti vè pa yo a, kisa li ye? Moun pa gade nan pa lòt, chak moun bare. Menm jan lè n te lekòl, lè n ap konpoze, chak nèg bare fèy yo. Se menm espri a, wi. Ou ba vwazen an do. Ou pa gen anyen w ap di l de, li mèt ap seche sou fèy la. Ou menm w ap fin konpoze, ou remèt, w ale. Dyab la depatcha nou, dyab la retire kominyon an, dyab la retire grès levanjil la nan mitan nou. E jodi a, anpil gwo prela, w ap wè tout moun ki kont koup la, se gwo prela, moun ki pa ka bwè rès moun. Yo pa nan bwè rès moun. Tout moun kenbe ti vè nan men. Men n a sonje, gen yon vèb ki di an de tan, buvez, buvons. Menm o pwen de vi gramatikal, nou anba kontravansyon, wi. Paske le Seyè n'a pas dit buvez, il a dit buvons. Sa vle di tout moun bwè ladan. E jodi a, depi nan destabilite levanjil la, nou demanbre. Paske fòs levanjil la, la façon que le Seigneur a institué la Sainte Cène, c'est une coupe. E lè nèg ap etidye an pwofondè, nou konnen nèg yo etidye nan gran seminè, etidye nan gwo liv, men lè l ap etidye nan fakilte de Dye, se pa fakilte lòm non, fakilte de Dye, lè l ap etidye nan fakilte de Dye, nou jwenn se buvons an ki renye. Bwè ladan, tout moun bwè ladan, tout moun kole bouch nou. Ou te gen Colgate, bwè. Ou te gen Fresca, bwè. Ou te gen Aquafresh, bwè. E le Seyè ki di sa. E jodi a nou bezwen yon dyak pou vin kanpe kote n, pou vin di n kote nou jwenn ti vè sa a ki bloke nou an, k anpeche nan kominyon an. K anpeche kominyon Kris la. Yon bann ti vè, tout moun gad afè w. E se menm espri ti vè sa a ki fè lè malere a mouri, antèman n sanble antèman chyen. Pa gen moun k al antèman sa a. Lè gran nèg la mouri, e aktyèlman gen moun k ap vini, antèman sa a sanble yon kanaval. Se menm espri ti vè a. Lè vye malerèz la mouri nan vye kay ki prèske kraze sou li a, nan tout peryòd maladi l, li pa jwenn yon moun al wè l, jous li mouri. Si nou vle preche levanjil la, ann nou preche. Men si nou vle dekore dimanch maten, bèl dimanch maten, ann nou fè bèl dimanch maten, men nou pa pral nan syèl. N ap fè yon bèl dimanch maten, dekore, bèl koulè, bèl bagay, chante bèl kantik, men y a di nou Jezi te vini. N a tande nouvèl la ke Leseyè te vini, epi li pran lè syen l al avè yo. Nou menm n ap toujou vin legliz, n ap toujou lekòl di dimanch, n ap toujou chante, men nou pa pral ankò, paske retou a te fèt deja, se inapèsi. Paske pou retou a, se lè syen k pou ale, lè sen. Moun rakèt, moun monte desann, moun konbinezon, moun aparans, moun ki chita legliz, men li pa gen okenn kominyon, li pa gen anyen. Malgre l legliz, yo lonmen non l, yo oblije dakò avè l, paske se yon bagay yo fè ansanm antre yo. Kabrit Tomazo, menm plim, menm plimay. Malgre lè l monte sou cha, gen moun ki nève, paske yo konnen nèg sa pa gen bon temwayaj, men yo oblije tolere l, paske se menm yo menm nan. Ou pran yon nèg, ou konsakre l kòm dyak, ou pa menm mande madanm ni. Dayè ou pa pi pre l ke madanm ni. Sa madanm ni l ap viv, se dè do madanm ni l pase al kouche. Avan w fè l dyak, epi w te mande madanm ni sa l di nan sa, èske misye diy pou l dyak? Legliz la vin yon legliz bay nèg pa. Nèg pa, nou fè l an nèg pa, nou fè l. Te gen yon dam ki tande mari l ap preche. Pandan l tande mari l ap preche, men lakay la ou pa gen vi lakay la. Lakay la se yon kraze brize, lakay la se yon dechiri, se yon dezinyon. Epi yo di madanm nan, men mari w ap preche legliz la wi. Li di, ki mesaj l ap preche? Yon mesaj sou lamou. Li di, oh! Lakay la pa gen amou, lakay la, mesye sa nan kay la. Lè l antre menm bonjou l pa di moun. Epi l ap preche yon mesaj sou lamou. Lè madanm nan tande sa, madanm nan bwote tout afè l nèt. Li mete l nan yon bouwèt, li mete l nan yon kabwa, epi l al legliz la. Li di, oh, madan entèl pèdi tèt li, apa l pral legliz la ba li? Li di, wi, m pral legliz la, m pral legliz la fè ba yo, paske yo di m se legliz la mari m ap preche yon mesaj sou lamou. Si m ret nan lakou legliz la, petèt m ka jwenn yon ti kras amou. Paske si se lakay la m rete, m p ap janm jwenn yon tranch amou. Men si m bwote m vin legliz la, pandan m ap delivre mesaj sou amou an, ou kwè seren amou an pral tonbe sou mwen? Enben, mes frères, nou gen de frè levanjil ki pa ka preche ankò. Poukisa yo pa ka preche ankò? Yo ba yo plas. Yo vin trayi, yo vin trèt. Gen nèg ki trèt poutèt li gen yon kòl nan kou l. Li vin trèt. Menm si w te konn ap priye avè l, nou te konn ap priye sou mòn, priye nan jèn, depi pastè a rele l, li fè l dyak la, bon, si w betize l, l ap di pastè a tou sa w te konn di avè l. Paske kounye a l trayi. Paske li grade. Gen nèg ki trayi paske l grade. Paske li gen dwa pou l chita sou chè, li gen dwa pou l pran lapawòl, li gen, paske li grade. Gen nèg ki trayi paske l grade. Paske li gen dwa. Paske li pa gen okenn dyalòg pou l vin fè avè w ankò. Se pa yè sa. Se yè l t ansanm avè w, se yè l konn ap drive nan vèy de nwi nan jèn avè w, men li pa gen okenn dyalòg pou l vin fè avè w ankò. Se pa yè sa. Se yè l t ansanm avè w, se yè l konn ap drive. Trayi. Paske ap gen vès sou li grade pou l vin fè avè w ankò, se pa yè sa. Se yè l t ansanm avè w, se yè. Amou ke nou genyen an, amou Kris met nan nou an, se yon amou pou lavi. Pa gen okenn vès ka kouvri l. Se sa k fè mwen renmen Danyèl. Danyèl, parmi les captifs de Babylone, parmi les captifs transportés de Jérusalem, malgre l rive nan yon gran peyi, men l kenbe kontak avèk Chadrak, Mechak, Abednego, yo toujou ansanm malgre nan yon gran peyi. Yonn pa trayi lòt. Kominyon sa w wè k antre nou an, nou pral fin jwi l jis nan syèl wi. Ke nou menm, depi o pye de la montay, nou gentan jete manto kominyon an, nou trayi. Gen de frè ki te toujou avè w. Poutèt li gen 10 kòb, poutèt li jwenn yon ti djòb. Kounye a ou pa wè se ou k ap mache dèyè l, ou pa ka wè l. Paske l ap travay. Li pa vle w vin epuize l twòp. Epoutan Bondye te mete nou ansanm pou lavi. Te mete nou ansanm. Lè Nebikadneza fè rèv la, li pa ka jwenn eksplikasyon an. L antre nan yon vyolant kolè, l ap kraze brize. Epi nouvèl la rive nan zòrèy Danyèl. Danyèl mande kòmandan an chèf la, ki te rele Ajòk. Li di Ajòk, kòman santans lan fè si sevè ke wa a ap pede tye moun, ap pede kraze brize? Epi Danyèl di kòmandan an, mennen m devan wa a. Epi lè Danyèl rive devan wa a, Danyèl di wa a, Nebikadneza, kòman fè la santans parèt si sevè? Wa a di, m oblije rantre nan yon santans sevè, m ap kraze brize, paske majisyen yo, astrològ yo, ranje kò y ap ban m manti. Epi Daniel di wa a, ou ka akòde m yon delè? Ou ka ban m yon ti tan m al reflechi? Wa a di, m ba w delè a e m ap tann ou. Imedyatman, Daniel sot nan prezans Nebikadneza, l al kay Chadrak. L al kay kolonn li. Se menm Bondye yo gen. L al kay moun ki konn priye menm jan avè l. Se nan sèl vè yo bwè. Yo pa nan ti vè chak moun gade apa nan pa yo. E Daniel fè yon feso avèk Chadrak. Nan sèl chanm yo reyini. Epi yo angaje a enplore la miséricorde de Dieu. Paske Bondye pa ka gade kominyon, non. Depi w an kominyon, Bondye pa ka pa pase wè w. Depi w an kontak, Bondye pa ka pa ba w menm yon rega. Depi kè yo ansanm vre, menm jan nou chante d'un seul cœur, d'une seule voix, exaltons ta victoire et dans le ciel du roi des rois, nous redirons la gloire. Depi gen kominyon, te gen yon pastè ki nan legliz, yo pral transfere l. Pastè sa tèlman viv a moun yo kòm papa, li se papa yo tout, epi nan konvansyon, epi yo pral transfere l nan lòt legliz. Legliz la chagren. Papa a pwale, kote l ap kite nou? Èske moun y ap voye ba nou an, n ap jwenn menm patènite sa nan li? Epi legliz la chagren. Moun yo, sa k pral nan dlo, sa k pral nan mache, sa k pral nan aktivite komèsyal yo, chagren an kaye. Paske papa a pwale nan konvansyon, y ap transfere li. Epi gen yonn nan tristès li, nan chagren li, epi li gon enspirasyon, epi li ekri yon kantik. Li ekri, Serrons nos rangs autour de notre Maître, soyons unis, la victoire est à nous. Par notre amour, faisons à tous connaître notre Dieu, combien le jour, frère, oui, frère, son nom est amour, amour, frère, frère, aimons-nous. Men ki jan kantik la ekri. Yo pa dakò transfè a, men se nan kantik la yo di sa. Yo pa nan lese frape pou lapolis vin antre anndan legliz la, ranvèse ban, voye ban, kraze ban. Non. Moun k ap lapriyè, li gen yon lòt fason l aji. Moun ki konn Bondye, kolè l la pa si vyolant paske l gen Bondye. Moun ki konn Bondye pa ka al devan tribinal pou li a madanm ni. Yon moun ou konn kouche dèyè do l, ou pa ka rele l nan leta. Menm si vin gen enkonpatiblite de karaktè, chèf pa bezwen mete bouch nan de moun konn kouche tèt sou tèt, zòrye sou zòrye. Li lè pou nou reflechi. Gen nèg ki kite madanm ni paske l evolye, konn al gen kle machin. Moun wè l, moun konnen l, li ka touche kòb. Li konn tout biyè yo, biyè 1000, biyè 100, poutèt sa l kite madanm ni. Men poutan nou te marye pou lavi. Mwen menm m te marye pou lavi, m gen 27 an maryaj. Depi 22 zan madanm nan distrè, li pa ka okipe m, men m te marye avè l. Li pa dòmi avè m, li nan chanm pa l, l ap pale tout nan nwit, men m te marye avè l. M pa gen dwa al pase men nan kou yon lòt sèvant, paske moun nan m te antre legliz avè l la, li la toujou. Tandis ke levanjil la nou tèlman depase a li, gen nèg premye madanm li te gen an li la, men l gon lòt, li chanje l tankou chemiz, li chanje l tankou soulye, li chanje l tankou chosèt. Kòman w vle pou nèg sa yo dakò levanjil? E l gen lojik l ap anplwaye pou l montre sa l fè a legal, e l gen nèg parèy li k dakò avè l, yo pral nan lanfè ansanm. Pastè, kòm m konnen se 8 è lè a rive. Nou gen, nou rive? M mèt di 2 grenn mo toujou? Maten an, n ap pale sur la fourmi paraît supérieure à l'homme. E ke chak moun gen yon priz de konsyans devan la fourmi, men enferyè pa rapò a foumi an ki gen kominyon, pa rapò a foumi an ki konprann, pa rapò a foumi an ki pa kwè yonn pi gwo pase lòt, c'est la fourmi, c'est le monde de la fourmi. Menm si m mete vès, la fourmi. Menm si m abiye, menm si m ret nan yon chato, menm si m ret nan yon palè, la fourmi. Ki rete pou mwen kòm yon egzanp, kòm yon senbòl, kòm yon modèl, kòm yon anblèm. Moun k avè m yo, moun m ap enstwi yo, moun m ap pale yo, kòman m wè yo? Gen moun ki trete moun tankou zanj. Li menm li ka sèvi, li ka sèvi ak lajan, li ka al achte, li ka pake machin, mete lèt, mete ji dèyè machin li, men moun ki avè l yo, se de zanj, se nan syèl yo viv. E jodi a li lè pou levanjil la, pou statistik levanjil la detaye, pou yo rekonèt tout moun sou latè, tout moun ka mande achte, tout moun ka manje yon asyèt manje, tout moun ka mete yon soulye nan pye. Kòman w eksplike yon gwoup moun k ap fè louwanj, yo pa gen 3 sandal pou met nan pye yo? E si n ap fè yon louwanj nou sèvi de legliz, se legliz n ap sèvi, se pa lakay nou n ap sèvi, fò yo konnen konbyen sandal nou genyen, fò yo konnen konbyen wòb nou genyen, fò yo konnen si nou manje. Yon predikatè w ap rele l, w ap ba l dirije sèvis aswè a, menm si l pa manje tout jou yo, men jou l ap dirije a, fè l bon ti soup, fè l bon ti bagay, ba l yon ti reparasyon. M dakò e nan mizè l ap naje, men jou l ap dirije a, depi maten fò l ta manje yon ti mayi moulen ak tomat. Menm aswè pou l ka chante chan yo pi byen. Pou l ka chante chan yo pi byen. Mesye, reflechi anpil. Mwen lè m ap preche levanjil, m mande pou anpil moun pran nòt. Epi pou n al chita sou li, pou n al reflechi. Paske m pa yon pritchè k ap preche pou preche, men m ap preche pou le chanjman. E n ap preche pou tout nèg reflechi, niche pwent kreyon yo, pou di sa n pral fè la. Paske misye t ap pale maten an, sa misye di a li vo lapèn, an nou vin chita nan pwochèn reyinyon, an nou reflechi sa n ap fè. Paske se Bondye ki voye l vin pale nan mitan nou, nou bezwen konnen sa l ap di a, ki kote l ap souliye. Pran nòt, e n al chita pou n di sa n ap fè misye. Nou gen lontan nou pèdi dan la forè, pa gon nèg ka di n kote pou nou fè. Tout nèg pèdi. Men lè a rive, lè nou jwenn yon tranch, nou jwenn yon tras de santye, pou tout nèg di non, wout sa li kondwi yo deyò, li kondwi a lavil, li kondwi o terasman, an nou swiv wout sa, an nou fè. Sa fè gen de nèg li pap janm vle yon nèg kap pale pwòp vin pale nan mitan l, men tout nèg kontan, nèg kontan nan salte a yo byen. Nan salte a, se la yo fè tout richès yo. Gen nèg ki pap janm vle okenn chanjman. Se pou l voye chèche zanmi n kòkòday li vin radote pou li. Vin leve l an diyite, vin ba l aplodisman. Men l pap janm vle levanjil preche. E ke l vle l, ke l pa vle, levanjil ap preche. Paske mèt la li menm li gon bagay li pral pete la, li pral gaye bann nèg ap vin preche ka nèg, vin di bèl pawòl pou nèg, ranmase kòb pou li, mete yon bagay nan valiz li lè l prale, epi menmman parèyman. Non! Gen de doulè w santi nan bra a, se operasyon k pou fèt. Ou pa ka santi yon doulè nan bra epi se pomad w ap pase, se pa yon klou k ap fòme. Se yon zo kase. Nou bezwen òtopedis vin ouvri bra a epi pou nou, si le fo, pou nou boulonnen zo a menm. E levanjil ap preche wi. Mwen m rive nan yon degre la pou menas nèg levanjil fè m, se pou m ta pè, e konsa se konnya m ap preche. M p ap pè, m p ap pè. Paske Bondye montre m l avè m. E nan revelasyon m, mèt la di m, keep going. Ou mèt kontinye preche. Ou pa bezwen pè. Paske syèl la ap vin regle sa. E mèt la di m sa deja wi. Li di l ap vin regle sa. Tout nèg an konplis. Okontrè, mèt la, mèt la, mèt la pale avè m, li di m tout nèg ki nwi m, mande padon pou yo. Epi yo p ap pase byen. Sa mèt la di m nan revelasyon. Mande gras pou tout nèg ki kanpe an kwa. Mande gras pou tout nèg ki alèji a levanjil la. Paske yo pa t bay levanjil la pou nonm fè byen, men yo te bay levanjil la pou ke lèzòm swa sove. Se pou sa yo te bay levanjil la. Men jodi a yo fè levanjil la nan sans pou fè byen, pou fè richès, fè fòtin, konte lajan, konn biyè 20, biyè 10, biyè 50, biyè 100, pake 1000, se la. Men kòman ou ta vle yon sakrifis konsa? Yon sakrifis konsa, le syèl ouvè, Jezi desann, il a laissé les parvis célestes, epi pou desann sou latè, vin regle yon bagay, pou jodi a pou l vin trafik. Li vin konbinezon, legliz vin chanje an klinik, klinik linèt, klinik konsiltasyon, alò ke legliz yon mezon de priyè. E pa gen okenn nèg ki di anyen, tout nèg dakò. Tout nèg dakò ap antre anndan legliz la, kouche do yo, kouche zòrèy yo, epi nan pa pòt legliz la, fò bay kat pou antre legliz la maison de Dieu. Lè a rive pou ke levanjil la preche. Kòman w ta vle Jean Baptiste, le précurseur du Messie, l'homme qui a préparé la voie, qui a préparé le chemin, gade tretman Bondye ba li. Kòm nou li Bib, nou konnen klè. Gade ki tretman mèt la ba Jean Baptiste. Nan levanjil selon sen Mak, chapit premye, vèsè 14, on a arrêté Jean-Baptiste. Le texte nous dit, à la nouvelle de l'arrestation de Jean, Jésus se retira dans la Galilée, il n'a rien dit. Il a arrêté Jean, menotté Jean, a jeté Jean en prison, Jésus n'a rien dit. Il a fait silence sur la situation de Jean-Baptiste. Pandan Jan nan prizon an, gen yon bagay ki vin nan tèt Jan. Kisa ki vin nan tèt Jan? Jan pa t panse se yon nèg onèt ka soufri. Se yon nèg dwat Hein, ka pase de move moman. Jan pa t konn sa. Pandan l nan prizon an, li fòme yon delegasyon. Li di, al mande Jezi, èske se li k ap vini oubyen èske m dwe tann yon lòt? Paske gade kote m akoupi nan prizon. Epi lè delegasyon rive, yo di, Maître, c'est Jean-Baptiste qui nous envoie. Il vous a dit, est-ce que c'est toi qui dois venir ou bien est-ce qu'il doit attendre un autre? Jésus dit, allez dire à Jean ce que vous avez vu. Dire à Jean, les aveugles voient, les sourds entendent, les muets parlent, et heureux pour qui je ne serai pas une occasion de chute. Sa se dezyèm tretman ke syèl la bay Jean-Baptiste. Syèl la dakò ke Jean akoupi arrière barreau de la prison. Twazyèm mesaj yo pote ba mèt la sou Jean-Baptiste ankò, se nan Levanjil selon Sen Matye, chapit 14, le verset 13. On vint dire à Jésus que on a décapité Jean dans la prison. On a ligoté Jean dans la prison. On a enlevé sa tête. On a apporté la tête sur un plat. On donna à la jeune fille qui dansait devant le roi. Et le verset 13, je vous invite à souligner le verset 13 de Matthieu 14. Le verset 13 nous dit, à cette nouvelle, Jésus se retira dans le désert. À cette nouvelle. Nouvelle qu'on a décapité Jean. Nouvelle que Jean a fini dans la prison. Men yon nèg dwat, men ki tretman Bondye ba li. E jodi a pou nèg ap fè kòb sou levanjil la. Se yon sakrifis ki la, se yon san ki la, se yon nanm ki la, se yon sali. Nèg ap fè pil lajan. Dènyèman nan legliz, gon legliz Pòtoprens, yon dam k ap ranmase ofrann, li mouri pwatrinè. Yon dam ofrann, dam kabarè. Li mouri pwatrinè. Moun ap ranmase ofrann, men yon kòb kamyonèt li pa ka peye, tandike l ap ranmase ofrann. Men li mouri pwatrinè nan yon gran legliz, yon gran pastè, yon gran kakan, yon gran prela. Epi sèvant la mouri pwatrinè. E nan menn kabarè a ye, nan menn kòbèy la ye. E se li k ap gade, se li k ap gade biyè yo, li k ap gade nimewo yo. Li mouri pwatrinè li menm paske li pa gen avwa. Paske nou la pou nou travay, nou la pou nou aplodi, nou la pou nou pale de moun, men nou menm nou pa ladan. Nous avons devant nous ce matin le symbole de la fourmi. La fourmi paraît supérieure à nous. Dans l'esprit d'équipe, l'esprit de sagesse, l'esprit de communion, l'esprit de communication et l'esprit de courage. Dans la fourmi. M swete lè nou kite asanble a la, n al reflechi sur la fourmi ki siperyè nou. Nan ajisteman n, nan kominyon n, nan kominikasyon ni, nan bay mesaj, dans la possession de la fourmi. M rete kwè ke koral la ki an krèm e ble, nou pa kache dèyè inifòm sèlman, men ke kè yo ansanm. D'un seul cœur, d'une seule voix. Nou pa sèlman la pou nou chante, men nou la pou nou viv ansanm. Si gen youn pami nou, mari l pa viv avè l paske afè l pa bon, an nou konble l, an nou fè yon ofrann. Si gen youn pami nou la, kote l kouche a li koule, an nou fè yon ofrann nan mitan nou la, an nou ba l de fèy tòl. E nou pa la pou nou chante sèlman, nou la pou nou youn kouvri lòt. Okontrè, anvlope pa inifòm, sa se pi gwo senbòl, anvlope de inifòm. Inifòm, unir les formes. Sa vle di pa gen gwo dam, pa gen ti dam, pa gen gwo prela, pa gen ti prela, paske nou kouvri, nou anvlope pa linifòm. Gen youn ki vin nan mitan nou la, lè l al gade lakay li, li pa gen domestik, li pa gen restavèk, li menm ki domestik, li menm ki restavèk, li menm ki madan marye, al ba l yon jounen, yon jounen lesiv, pote fab nou, pote savon nou, al lave pou li, al fè manje pou li, al fè mari l konnen li pa gen fanmi men li gen yon lòt fanmi. Li pa gen okenn gran sè ki ka vin wè l la a. O pwen de vi ansestral, li pa gen moun. Men o pwen de vi fratènèl, o pwen de vi kominyon, l gen moun. Imedyatman nou fin vire, lè n ale, mesye a pral gen yon ti kras respè pou li. Paske mesye a wè l gen moun. Li pa pou kont li. Sa m ap di w la, Bondye fè l pou mwen pandan m te lakay mwen, epi m chita sou galeri a, epi m wè 47 moun desann yon bis. Yo vin wè m. Paske m nan yon kominyon, m nan yon kontak, m nan yon fanmi. Menm lè o pwen de vi ansestral, m pa gen yon grenn sè. Manman m te fè yon sèl pitit li mouri. Men o pwen de vi kominyon, m gen sè. E lè yo rive lakay la, yo divize kay la, yon kay 3 etaj. Yo anlè, yo anba, yo nan kwizin. Yo k pot manje, yo k fè manje, yo k pot diri, yo k pot pwason yo. Tande! E jou sa a, m te manje, wi. Men m te viv la communion des saints. M te viv la communion fraternelle. Yo lave tout rad m genyen. Yo siye tout kasèt. Y al nan biwo m. Yo fè enspeksyon, tout CD, tout liv m gen nan bibliyotèk mwen, yo siye yo un à un. Paske si depi nan pye montay nan, nou pa ka antann nou, se pa o somè a nou pral antann nou. Depi au pied de la montagne, nous avons besoin de la communion. Kite m di la communion de la fourmi. Men la communion de la fourmi. Pa kominyon nan Bib non. La communion de la fourmi. Foumi an gen kominyon, ansanm yo ye. Yo mache ansanm. Otou de grenn pwa a, otou de grenn diri a, otou de menm ravèt la. La fourmi réunie autour de ravèt la. Yo gon menm bi, menm pwendvi. Li lè pou espri depatcha sot nan mitan nou. Ou wè jodi a lè n ap dirije yon sèvis, nou prèske chante yon chan desperans, nou pa ka jwenn kominyon an. Nou gen liv chan, gen 9 chan. Nou prèske chante tout liv la nèt. Nou pa ka jwenn moun yo lou, paske pa gen kominyon nan mitan nou. Siman an li toujou gri, men li pa gen sibstans kolant. Li pa ka kole non. Ou wè tout siplikasyon pastè a fè pou l jwenn de twa moun ba yon ti siman pou legliz la. E poutan pou tout moun sa k la a, non monchè. Gen de moun k ap pote vini, menm si l te gon pwojè, menm si l te gon bagay l ap fè, epi l ap ajoune pwojè l la pou travay Bondye ale devan. Paske lè w fin ak travay Bondye, aprè sa se ou. Lè w fè yon konsantrasyon pou le travail de Dieu, imedyatman travay la fini, w a sezi wè. Mwen menm se yon sèvitè, m jwi sa wi. M ap travay pou Bondye. M ap fè yon vèy de nwi la, m fè 13 an m ap fè vèy de nwi, mache drive ka moun. Nan 13 an vèy de nwi an, ou menm konn niche pwent kreyon, 13 fwa 52, ba w 676. Sa vle di m mache fè 676 vèy de nwi nan drive ka moun. Epi Bondye nan mizèrikòd li, li chwazi pou fè m kado on sèl vèy de nwi. E on sèl grenn vèy de nwi sa Bondye ban mwen an, se tout ma vi. On konstriksyon n ap fè, si tout moun te met men, tout moun fè tiray vin pote vini, enben lè Bondye pral voye wè w, ou pa pral lopital. Bagay ou gen k ap fòme nan sen w nan, w ap rann li nan pipi. Pandan vant w ap moute, ou ansent lan, ou pèz senti w, gwo vant lan, lè doktè ap tann ou nan kafou sezaryèn nan, epi Bondye ouvè pasaj la. Epi pitit la soti. Paske ou pa gen lajan pou gaspiye. Ou pa jodi a nou tèlman pa konprann Bondye. Nou pèdi gwo lajan nan koperativ. Se nòmal. Bondye kwaze bra l, l ap gade nou. Lajan ap fini, asasen ap vin depoure nou. Mèt la kwaze bra l, l ap gade nou. Paske mèt la abitye fè sa. Lè w endiferan a Bondye, e Bondye endiferan avè w. Ou mèt te pèdi kòb, sa pa fè Bondye anyen. Nan koperativ ou pèdi kòb, yo ba w kòb met nan koperativ, ou pèdi l, mèt la, mèt la, ou mèt si silansye, bagay ki dwòl wi. Anbilans la vin chèche w, mèt la kwaze bra l. L antrave w nan sal ijans, mèt la kwaze bra l. Plizyè medsen kanpe otou de ou, mèt la kwaze bra l. Li antre nan sal operasyon avè w, mèt la kwaze bra l. O Bondye si silansye! Nan kantik 129 la, gon otè lè l ap gade le silence de Dieu, misye nève wi. Lè Bondye fè silans, misye joure mèt la wi. Nan dezyèm stwòf la, nan twazyèm stwòf la dizon. Maître es-tu donc insensible? Li joure mèt la ensansib. Tu le vois, nous périssons, tout miracle est So. Sa vle di, li santi l vekse pou nan travay sa li a pou mèt la ap dòmi. Pou an fini, dayè nou gen yon ti tan devan nou, men kanmenm nou oblije fini. E w ap gade e statistik ke nou jwenn nan Levanjil selon Sen Mak chapit 4. Nan Levanjil selon Sen Mak chapit 4, Mèt la monte nan bak la disip yo, men il dormait. Oh, il dormait. Lè w ap li nan Levanjil selon Sen Mak, apati di vèsè 35 a 41, sa a m mande w pou w li l. Pa la non. W al li l lakay ou pou w wè statistik pasaj la. Mèt la gen 7 aksyon l fè nan pasaj sa a. Premyèman, li ranvwaye foul la. Dezyèmman, il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Sa vle di l fè yo monte nan menm bak avè l. Paske tèks la di, il y a d'autres barques. Li ta ka fè nèg yo elwanye, suiv li. Men il les fait monter dans la barque où il se trouvait. Nan menm bak avè l, anba vant li. Epi lè yo fin monte nan bak la, anba vant li, lui, il dormait. Pandan l ap dòmi, epi le tèks nou di, Il s'éleva un tourbillon et la barque remplissait déjà. Dlo ap antre nan bak la. Nèg yo pa t panse si mèt la ta la pou dlo ap antre nan bak la. Sa vle di malgre Bondye avè w, ou ka konn dè moman difisil. Malgre Bondye avè w, yo ka di w te di, yo ka di w te fè. Malgre Bondye avè w, yo ka lonje dwèt sou w, akize w mal. Gen kèk bagay, li ka rive, malgre Bondye avè w, malgre w ap lapriyè, malgre w sou jenou, eprèv pa epanye kretyen. Li te di a legliz de Smyrne, Apocalypse chapitre 2, les versets 8 à 11, Je connais ta tribulation et ta pauvreté, bien que tu sois riche, et les calomnies de la part de ceux qui se disent juifs ne le sont pas, mais qui sont une synagogue de Satan. Ne crains pas ce que tu vas souffrir. W ap soufri malgre Bondye avè w. E m santi kè m ap di m la maten an, m ap di yon moun la, sa w ap pase a, se pa sa w te fè w ap peye, men se konsa wout la trase. Gen moun ki kwè se malè yo k ap vin rankontre yo, men lesyèl di, en wout ou a, li jonche de pèn e de doulè. Se wout ou sa menm. Depi nan fanmi w, depi nan nesans ou, nou reponn moun ki pa vle wè w yo. Nou reponn moun k ap kòmante sou w yo. Se pa sa w te fè w ap peye, men se wout la. Se konsa, se la fason ke Dieu a tracé la route. Se pa sa w te fè. Foumi.